Hey YouTube, sa k pase? Se Belle Angel, mwen tounen back ak yon lòt ti videyo pou ou. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, m ap mande w pou abòne ak chanèl la. E pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo pou w ka jwenn tout notifikasyon yo sou telefòn ou. E yon gran mèsi ak sila yo ki deja abòne. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri. Mèsi a ou menm ki te la avè m depi lontan. Mèsi a ou menm ki fenk moute e mèsi a ou menm ki pral abòne aprè videyo sa. Ok? Ti videyo jodi a mes amours, nou vin pale de moun k ap plede kopye videyo atis yo sou YouTube, sou tout rezo sosyo. Sa fè lèd. Sa fè lèd anpil. Sa fè lèd anpil, anpil. Pou yon atis redi pou l fè yon videyo, oubyen pou l grave yon videyo, pou l chita pou l edite yon videyo, pou l fè yon pakèt travay nan videyo, epi ou menm, ou nèk vini, ou chwazi, ou telechaje l, ou deskalga l, ou download li, ou al mete sou chanèl ou. Sa son vòl li ye wi. Sa son vòl li ye. Petèt nou ka pa pran l kòmsi nou ka pran sa pa anyen, nou ka panse oh sa pa anyen, m ka pran l, m ka monte m pran l paske l gentan sou chanèl li, moun gentan wè l deja. Non! Gen yon moun ki pran yon videyo strong, yo konn pran plizyè ti videyo pou li, men l pa janm bay sa pyès enpòtans, men l ap rive sou nou. L ap rive sou nou, malè a ou menm ki gen videyo strong sou chanèl ou. Li pral rive sou nou. Li pa t janm bay sa pyès enpòtans, ebyen se lè yo vin deskalga yon videyo ki gen plis ke 1 milyon views, plis ke 1 milyon views li gen sou yon videyo, moun nan pase li telechaje l, li pran l, li pran l, li pran videyo a sou chanèl la pou l al regle afè pa l, swa pou l al fè chanèl li grandi oubyen pou l fè l mechanste, oubyen m pa konnen menm kisa pou nou fè lè nou pran l nan. Ok? Li pran videyo a, strong di. Sa fè lontan n ap pran videyo sou chanèl li. M ap mete mesaj la la pou nou, pou nou kapab li l sou kote a la. Sa fè lontan, men li pa t janm reyaksyone, li pa t janm fè anyen de sa, men l ap rive sou nou. Bagay yo pral chanje, l ap rive sou moun k ap plede vòlè videyo sou chanèl li. Ou imajine w, pwoblèm pa pwoblèm Ayiti, yo nan lari y ap filme pou jis pou yo ka fè fanatik yo plezi. Gen dezòd yo nan lari, pa gen dezòd nan lari, gen lapli, gen solèy, yo nan lari, y ap chèche, y ap chèche, y ap envante, y ap grave pou nou, apre sa pou yo chita, pou yo edite nan yon peyi kote ke si yo bay kouran pou yon dezèdtan, apre sa ou pa janm wè l ankò. Moun nan fè yon pakèt efò mezanmi pou l fè yon videyo. Nou moute sou chanèl Strong, nou pran videyo. Nou moute sou chanèl MK, nou deskalga yon pakèt videyo mezanmi. Li pa bon konsa. Si w gon chanèl ou ta renmen chanèl la grandi, gen lòt fason ou ka fè l grandi. Se pa avèk videyo moun. Se pa avèk videyo yon moun fin redi fè, se li menm pou pran, pou al fè chanèl pa w grandi. Lè w pran nimewo 1 an, lè yo mande w nimewo 2 a, lè fanatik ou yo kòmanse mande w nimewo 2, lè abòne w yo kòmanse mande w nimewo 2, ou kounye a pral chache nimewo 2 a pou al kopye l. Kounye a pral tonbe pou al kopye nimewo 3. Ou pral tonbe pou al kopye nimewo 4. Kòmsi w ap pran yon nobèl an kè. Hein? W ap pran yon feyton an kè sou chanèl moun nan jis pou ka fè chanèl ou grandi, jis pou ka fè fanatik ou plezi. Non, li pa bon konsa mezanmi. Gen plizyè fason ou ka grandi chanèl ou. Ou ka chache lòt kalite de videyo, ou ka fè videyo, kreye yon bagay, kreye yon bagay ki pwòp a ou menm. Vini avèk yon istwa, vini avèk lòt bagay, vini fè prank, fè yon pakèt bann lòt bagay ki enteresan sou YouTube la aktyèlman la, ki ka ede chanèl ou grandi. Vini avèk zen, vin bay zen an nan bon ti mamit pito. Sispann kopye videyo moun, yon videyo moun nan redi fin fè. Kounye a ou nèk parèt ou kopye l, apre sa ou depoze l sou chanèl ou epi w ap byen pase. Non, li pa bon konsa, li pa bon. M pa konseye pyès moun k ap fè jan de zak sa yo, sa yon pakèt, sa e zak malonèt li ye. M pa apresye moun k ap fè jan de zak malonèt sa yo. Ou imajine w, MK travay di, Strong travay di. Pa egzanp, ou ta pran ou, bon, ou monte sou chanèl Eliante, ou pran videyo Eliante. Ou monte sou chanèl Kira, ou kopye, ou kopye. Aktyèlman, Kira gen yon bèl ti tèt feyton l ap fè la, ki rele Plaza 66. Plaza 66, wi. Plaza 66. Li nan yon bèl ti tèt feyton. Ou parèt ou nèk kopye l. Ou mete sou chanèl ou. Se pa ou pa ankouraje moun nan ditou, ditou, ditou. Mwen menm m te nèk wè Kira André parèt, epi mwen abòne avèk chanèl la. M pa bezwen konnen si no, si feyton an, si novèl la te, li te bèl, li pa t bèl, mwen menm m nèk abòne ansanm avè l. M pa kouri kopye l non pou m voye sou chanèl pa m non. M al sipòte Kira André paske m konnen son l ap fè yon bon travay. M konnen li se yon youtubè anplis l ap fè yon gran travay nan kominote a. Men ou pa ka nèk chwazi ou chita ou leve ou dòmi ou leve pye w anlè ou fè sa w vle epi byen fasil ou kouche sou kabann ou ou leve pye w epi ou rale telefòn ou oubyen ou rale laptop ou tingininginingining ou gentan telechaje yon videyo floup ou gentan lage sou chanèl ou non! Kilè lavi te fasil konsa mezanmi? Pa gen anyen k fasil ditou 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 ditou. Li pa fasil. Li pa fasil sitou pou moun ki Ayiti yo li pa fasil pou n ap fè moun sa yo abi sa. Nan moman sa yo moun sa ap pase yon pakèt bann mati pou yo grave videyo. Yo soti anba katouch, yo soti nan pwoblèm, yo soti nan lari, wout bloke yo pa ka pase se nan ti kwen, yo pa ka jwenn kouran pou yo edite videyo, gon pakèt bagay yo pa ka fè. Se gwo efò, gwo efò yo fè pou yo fè l, pou yo lage l pou nou sou chanèl la, epi nou menm n ap fè moun nan kalite abi sa, non. Non, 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 sa son vòl li ye. Si se konsa n ap chache abòne, monchè, nou deja, moun ki gen videyo Strong yo, videyo MK yo, nou deja aa paske yo pral report nou. Ok. Yo pral report nou paske nou pa sipoze fè sa. Malè a ou menm ki gen videyo Strong sou chanèl ou, ki gen videyo MK sou chanèl ou, ki gen videyo YouTubez yo avèk YouTubè yo sou chanèl ou. Ou ka genyen l sou chanèl ou si se li menm ki te ba w aksè pou w te pran l, si se li menm ki ba ou l. Ok, si se li k ba ou l, l ap ka sou chanèl ou, si se li menm ki ba w aksè pou videyo l sou chanèl ou, l ap ka ret sou chanèl ou. Men depi l fin pote plent pou ou, depi l fin aranje tout bagay, kounye a n ap sispann vòlè videyo moun sou chanèl. Mwen sonje ke lè m te gen premye chanèl mwen an, mwen te gen yon videyo, yon istwa sou, m te fè yon videyo istwa. Mwen gen yon zanmi m jis Boca Chica ki ekri m ki di m, m wè videyo w la sou tèl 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 chanèl. Èske se ou menm ki te bay moun sa li? Lè l voye non chanèl la m al gade m wè videyo a. M pa konn moun nan ditou, e pa mwen ki te ba moun nan videyo a, m pa konn kòman videyo a fè rive sou chanèl li, m pa konn moun nan ni an pent ni an penti. Moun nan nèk vini sou chanèl ou, li chwazi yon videyo li wè k ap fè it, li nèk klike sou li, li deskalgal, li voye l sou chanèl pa l, li envante yon lòt istwa, yon lòt non l ba li, epi li voye l sou chanèl pa l. Nou pa sipoze konsa mezanmi. Non, sa vrèman pa enteresan, sa vrèman lèd, lè w tande moun nan fin redi pou l fè afè l, epi ou menm ou pase, ou nèk pran l, epi w al mete sou pa w, san se pa li menm ki te ba ou l. M te jis vle fè ti pale sa paske m wè Strong te poste, m toujou ap gade videyo Strong ak videyo MK sou lòt chanèl moun, men m panse ke moun sa yo se, m te menm panse se aktris oubyen aktè yo ye nan pwodiksyon yo, se sa k fè yo ka gen aksè avèk videyo yo, menm jan avèk ti medam yo, Tania, e tout lòt medam yo, se sa m te panse. Men, lè m ap vin konprann kounye a, anpil nan moun sa yo, se pa moun ki fè rapò menm avèk pwodiksyon, se moun k ap mache vòlè videyo moun. Mezanmi, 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 mezanmi. Teke fren nou, teke fren nou paske si w wè yo pote plent pou nou, YouTube ap bloke chanèl nou paske depi yo rive sou chanèl nou, yo wè yon videyo ki pa videyo nou, ki pa pou nou, nou mele. Dayè nou gentan wè nouvo lwa YouTube ap voye yo. 10 desanm la tout bagay ap nòmal. Nou deja chofe paske mwen menm m pa ta renmen ke ou fin redi pou fon chanèl paske w wè w poko ka grandi. Men chak moun te gon lè yo kòmanse. Chak moun pase mizè pou yo rive wo, pou yo gen 5000, 10000, 15000 abòne, 20000 asta 80000 abòne, 100000 abòne. Yo travay di, se travay pou travay chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chache, chache, chache. Fè tèt ou travay, ekri, ekri, fòk ou gon kaye pou ekri videyo. Ekri, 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 paske ou gen dwa fin fè yon videyo, yon moun gentan lage l anvan w. Depi se, depi se pa zen, yon moun gen dwa lage l anvan w. Men depi se zen li ye, menm si 100 moun lage zen an, ou ka lage l tou. Men depi se lòt videyo ou imajine yon moun gentan lage l, pou moun nan pa di w ap kopye l oubyen w kopye videyo l, ou nèk ekri yon lòt, ou fè yon lòt bagay. Oubyen w al redije sa w te fè a, ok. Jis pou pa fè menm bagay avèk moun nan. Se sa l ye sou YouTube la mezanmi, se travay pou n travay. Se pa vòlè pou n ap mache vòlè videyo moun. Ok, nan eskize m si m repete mo vòlè sa, paske m panse ke sa se yon zak malonèt li ye. Lè w ap pran kòmsi w moute sou afè moun, ou pran l san moun nan pa t ba ou l, mwen menm m rele sa yon zak malonèt, ok. Piga nou fache anba ti videyo a mes amours, se jis yon konsèy m ba nou, paske mwen menm sonje lè m te kòmanse chanèl mwen an, yon grenn abòne, 2 grenn abòne, 3 grenn abòne, 4 grenn abòne, 5 grenn abòne, asta ke m rive 2000 abòne, ok, asta ke m rive 2000 abòne, paske se chak jou pou travay, chak jou pou travay, chak jou, chak jou, chak jou pou chanèl ou ka fè, ka pran gran elan, fòk ou travay chak jou. Se la m mete fen avèk ti videyo a. Moto sa yo vrèman anraje. Se la m mete fen avèk videyo a, m espere ke ou renmen videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite yon fanmi, yon zanmi vin abòne. N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye bye!